bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Non pa m se James Lumaire, se toujou yon plezi pou m vin enfòme nou sou tout sa k ap domine aktyalite a. Ou menm ki apèn dekouvri chanèl sa, pa ale san ou pa ban nou love lan. Ale sou ti bouton wouj ki adwat lan ki make s'abonner. Klike sou li, gon ti klòch k ap parèt, retire l sou pèsonalize. Klike sou tout, sa ap pèmèt ou resevwa yon notifikasyon chak fwa nou pibliye yon nouvèl videyo. Dosye viza Brezil, se yon kesyon k ap poze depi byen lontan, moun ki gen viza ekspire, moun ki ale Ayiti ki gen difikilte pou yo tounen. Ebyen nou tout konnen depi aprè Copa Airlines li menm li te sispann vwayaj li yo sot Ayiti vini Brezil, ebyen anpil moun te nan gwo tèt chaje. Moun ki t al Ayiti pa t ka retounen, moun ki te gen viza ekspire pa t kapab antre isit Brezil. Ebyen kèk Ayisyen te deside lwe yon avyon. Tankou Azul, Gol, ebyen te gen Ayisyen ki te lwe konpayi sa yo pou yo te ede frè ak sè nou yo ki bloke an Ayiti avèk viza ki ekspire. Ebyen 2 konpayi sa yo te kontinye òganize 2 vwayaj ki te pou pemèt moun ki te gen viza nan men yo antre isit Brezil e moun ki te bloke Ayiti yo. Gen moun ki te rele anmwey, gen moun ki te di yo kontan paske yo t ap pase yon peripesi anba men Copa Airlines. Ebyen finalman, nou vini avèk yon lòt nouvèl pou ou, yon lòt enfòmasyon ki pral fè w kontan. Men jis avan nou pataje enfòmasyon avèk ou, ou menm jèn fi ki bezwen konn 10 dwèt ou, ebyen ki bezwen konnen anpil resèt, ale sou chanèl sa, Widoo l'Haïtienne, m ap kite link lan nan deskripsyon an pou ou. Ebyen w ap jwenn anpil bon jan resèt kwizin. Sunways Airways se yon konpayi ayeryèn, nou kapab di yon konpayi avyon ayisyen, ebyen ki te kreye nan lane 2010. Li gen syèj sosyal li nan kapital peyi Dayiti, Pòtoprens. Ebyen li gen kòm direktè Philippe Bayard. Ebyen konpayi avyon sa, se yon konpayi ki te konn efektye anpil vòl lokal. Ebyen li pat sèlman rete an Ayiti men li te konn efektye lòt vwayaj tankou Chili, Etazini, Gwadloup, Kosta Rika e tandot lòt peyi. Konpayi avyon sa deside vin pote soutyen yo avèk anpil Ayisyen ki gen viza pou peyi Brezil. Ebyen premye vwayaj yo y ap gen pou yo òganize l 10 fevriye k ap vini la. Ebyen ou menm ki bezwen vwayaje antre isit Brezil, ebyen kontakte ajans de vwayaj k ap vann tikè pou konpayi Sunways Airways. M ap pwofite di nou pandan n ap chèche achte tikè, fè trè atansyon avèk anpil raketè. Paske gen anpil moun ebyen ki fè moun fè depozito pou yo, ebyen aprè sa ou pa janm tande yo ankò, lajan sa yo pèdi. Fè anpil atansyon avèk moun ki di nou yo se ajans de vwayaj. Lè moun nan di nou li se ajans de vwayaj, fòk nou rasire ke moun sa li gen yon patant, yon CNPJ, ebyen ki pou montre nou kote moun lan fonksyone. Sa vle di gen de dokiman esansyèl moun lan dwe montre nou. Ebyen se enfòmasyon sa nou te pote pou ou. Mèsi tout moun, se te zanmi w James Lumaire, n ap kwaze tout swit pou yon lòt videyo.